Lè yon nèg kenbe w nan priyè sèlman, li pa ba w tan pou w ede tèt ou nan anyen. Ou panse nèg sa pa sove? Yon nèg k ap di w bay lajan pou Jezi. Yon nèg k ap di w bay lajan pou Jezi. Kòman bay kòb pou Jezi? Yon moun bay lajan pou Jezi. Sa Jezi konnen pou l fè ak lajan? Ou pran yon gwoup jèn gason mete yo nan yon legliz fè yo jwe mizik ou pa peye yo yon goud. Laj vin moute sou yo. E nèg sa yo lè yo rive yon tan, si se fidèl legliz la yo ye, ou mare avèk yon rès mennaj ke w gen, pastè yo, ou fè sa anpil. Legliz, ou pa ka nan legliz w ap mache, ou pa ka pale de Jezi, w ap, ou di w se yon sèvant de Dye epi bagay yo pa janm ka mache pou ou. Tout bagay, ou pa ka moun Bondye paske pandansetan w ap mande moun. W ap pale de yon gran Dye, l'architecte de l'univers. On Dieu puissant, epi ou pa ka manje, ou pa ka dòmi, ou pa gen kay pou rete, sèl pastè legliz ou a k alèz. Ou pa ka fè biznis, ou pa ka fè komès. E legliz la pap kontinye, gen moun, gon seri de legliz gen moun k ap mouri TB nan koral wi, gran y ap dòmi grangou leve grangou wi. Pastè alèz, l ap vwayaje, mizisyen yo chita la, epi mizisyen legliz la, lè pastè a bouke itilize kèk moun legliz la, li santi li pral mare, li pral, pye l pral mare avè l, li ede w mare avè l. Epi ou menm wap jwe mizik pou la glwa de Dye, pastè a menm ap touche lajan pou la glwa lajan Jezi. M konnen jodi a jodi a nou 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 rive nan yon pozisyon kote nou santi nou pèdi pastè legliz pwotestan yo. Nou te konn fè moun kwè nan twòp bagay ki pa reyèl. Pi gwo mal ke nou fè sosyete a se fè yo konnen ke ou fon pitit, se pitit ou li ou mete l lekòl, Piske l vin konvèti, ou di l li sipoze lèlmi ak manman l, lèlmi ak papa l. Lè m di nou pa nou pa ka fè sa. Poukisa n toujou ap preche pa gen rapò ant limyè e tenèb pandan nou pa preche Aime ton prochain comme toi-même? Poukisa se sa n toujou vle preche? Poukisa n pa preche Aime ton prochain comme toi-même? Olye nou preche dèyè. Nou di nou gen limyè, chante nèg ki nan ki nan vodou yo di depi nan ginen ti nèg te konn trayi nèg. Epi nou menm nou rantre anndan legliz avèl nou di konsa, nou pran yon pati nou di legliz, nou pa ka legliz nou di pa gen pa gen rapò ant limyè tenèb. E nou menm nou menm ap touche lajan pou laglwa lajan Jezi. M konnen jodi a jodi a nou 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 rive nan yon pozisyon kote nou santi nou pèdi, pastè legliz pwotestan yo. Nou te konn fè moun kwè nan twòp bagay ki pa reyèl. Pi gwo mal ke nou fè sosyete a se fè yo konnen ke ou fon pitit, se pitit ou li ou mete l lekòl, piske l vin konvèti, ou di l li sipoze lèlmi ak manman l, lèlmi ak papa l. Lè m di nou pa nou pa ka fè sa. Poukisa n toujou ap preche pa gen rapò ant limyè e tenèb pandan nou pa preche Aime ton prochain comme toi-même? Sa se yon vye mantalite ke n gen lakay nou pou n retire. Se yon vye mantalite ki nan tèt Ayisyen. Moun legliz preche ni mal. M ka gon m gon mesaj ke m vle fè pase. Nou pa t lekòl menm kote, nou pa gen menm diksyon, nou pa gen menm vokabilè. Men se menm bagay la, sa map fè a e li l te dwe ye wi, men piske m pa di l jan m te, jan w te dwe di l la e pa konsa m di l, ou twouve l pa bon. Se sèl relijyon ki gen plis ipokrit ki egziste se pwotestan. Yo toujou wè peche moun. Sa m'étonne pou jan m konn moun legliz pwotestan ap sanksyone manman paske pitit fè peche. M gon bagay ki etone m. M gon bagay ki deranje lespri m depi kèk jou la. E fòk mwen di nou dosye dosye ti pitit la deranje m anpil. Ou konn sa k deranje m? Se jan m wè nou menm pwotestan nou anbwase ka a epi n ap ba l kowòm. Pandansetan, nou konn ap sanksyone manman yon timoun paske timoun nan fè pitit. Nou koupe lasèn manman l paske l ansent. Nou bay papa l sanksyon paske l ansent nan kay la. E gen anpil timoun ki pèdi paske nou fè paran yo mete yo deyò paske y ap fè levanjil. Nou gaspiye avi anpil jèn fi, anpil jèn gason. Piske pitit gason an pa legliz, nou koupe lasèn manman paske pitit li deyò. Jodi a m sezi wè legliz pwotestan ap kore ti pitit la. Nou distrè nou anpil nan videyo a e sa fè n ap kore l konsa n santi n alèz pastè yo. Nou tèlman gad videyo, nou pran plezi, nou wè fò n ta kore sa. Lòt yo genlè pa ban nou, yo pa ban nou feeling. Yo pa ban nou feeling. Kòman w konprann nou legliz pwotestan n ap sanksyone paran pou pitit? Nou mete ban nwa. Nou bay paran entèdiksyon siske ou fè pitit ou, pitit la nan menm kay avè w, pitit la ansent nan kay la, manman pa ka pran lasèn ankò non. Pastè yo koupe lasèn manman. Nou mande manman fò l met pitit la deyò. Fò l retire l anndan kay la sinon l pap ka pale. Menm nan asanble a, yo koupe l tout, yo koupe l lasèn, yo entèdi l sèvis, menm ofrand nou konn pa pran nan men l, paske pitit li ansent. Jodi a m etone pou m wè nou, men nou mechan, nou mechan. Nou blofè. Nou blofè. Nou blofè. Bon jodi a m ba, jodi a m wè volim blofè nou. Se mwen k konn ap di nou lam ki pès sèl ki moura wi. Moun ki fè peche a li k dwe peye l wi. Pou valè mal m konnen nou fè moun legliz pwotestan. Paske n pa gen zye. Nou blofè, nou sanwont, nou visye, nou vòlè. Nou fè anpil mechanste.